Sa w panse m ta pral fè? Kounye a w panse m ta prale nan babè? Ou panse m ta pral nan babè? An men yon moun fou m ye? Kounye a w panse m ta pral nan babè, pa vre? An kowona tèt mwen kanpe la a frè m. Kounye a w panse m ta pral nan babè shop, pa vre? An men tèt mwen pa byen vre. Lè yo di m fou a, m fou vre. Di m kote w ap gade m silvouplè. Kounye a w panse m ta pral nan babè shop, pa vre? An men m fou. Kounye a w panse m ta pral nan babè shop. Non, men lè yo di m fou a, sanble se vre. Lè yo di m fou a, sanble se vre. Ou panse m pral, kounye a m pral leve, m pral nan babè shop, pa vre? Men wi. Kounye a m pral chita sou yon ban avèk yon pakèt nèg, m pa konn kote yo soti, epi m pral chita devan yon babè pou l fè cheve m. Kounye a, dayè, kounye a la, tout moun anndan kay, jan cheve m ye l ye, bagay santi e mawon m ap mawon, M chache bagay mwen frè m nan pou mwen cheri m wè w. So jis tande si m sonnen byen epi chak moun make kote w ap tande m. E mwen resevwa yon zanmi Nassau Bahamas ki pale avèk mwen avan yè. M ap salye tout moun Nassau. M pa janm salye moun Nassau. M pa janm salye moun Guyane. E Mwen gen lòt kote tou m pa janm salye, donk si m pa janm salye lakay ou, e fè m konnen ke m pa janm salye lakay ou. Sa, di m kote w ye. An ou pral nan barber shop? Eskize m, mesye ki gen barber yo, eskize m. Sitiyasyon e pa, m ap sipòte biznis ou imedyatman kowona a fin pase. Men pou le moman, kèlkeswa kote moun pral chita kole kole a moun, mwen menm mwen evite la. An, ey, medam yo, sa nou fè a cheve nou? M te gen kesyon sa m poze nou. Sa nou fè a cheve nou? Wi, Site Solèy. Ey, moun ki pa ka fè 2 jou yo pa al nan studio yo a. Kòman nou jere abònman, abònman cheve, kòman nou jere yo silvouplè? Mezanmi! Kòman, sa nou fè a cheve nou? Nou rete gon semèn anndan kay, moun ki Etazini, sa nou fè avèl? E, Santiago Chili, e, gon kote Santa Monica m pa konnen Brezil ki toujou ap tande m la. Kòman nou fè a cheve nou medam? Moun ki pa ka fè 2 jou, oh non fò m ale, fò m fè fasyal. Kounye a yon sèl bagay ki mache nan cheve a. Yon sèl bagay ki mache nan cheve a. E blo a. Pase kounye a kowona ap blo cheve tout moun. Cheve tout moun ap blo. Kounye a n ap resi konn sa k rele rale e pran chou. W ap resi konn sa k rele pran chou. W ap resi konn sa k rele ti kouri. Ou pral mèse va lwil masketi. Pase kowona pa nan jwèt. Se chita anndan kay li ye tonton. A matant. Donk kòman nou fè? Kòman nou fè? Kòman nou fè avèk cheve nou? Mezanmi, se semèn sa pou konn tout bagay de madanm ou, se semèn sa pou konn tout bagay de mari w. Se semèn sa w ap konnen ki kantite pete madanm ou ka pete pandan yon jounen. Se semèn sa w ap resi fè bon konesans avèk moun w ap viv avè l la. Semèn sa la, youn ap konn lòt. Bon, gen moun ki pa janm konn si madanm yo te gen middle name. Gen moun ki pa janm konnen si madanm yo te gen 2 prenon. Se semèn sa w ap konnen ak kiyès w ap viv. Semèn sa pa gen blag ladann non. Se semèn sa moun ap konn lòt. Se semèn sa wi, w ap resi wè ki kantite mo madanm ou ka di pandan yon jounen. Mwen m bouke! M bouke, m bouke. Fin a bagay kowona sa mezanmi m bezwen soti nan prizon sa. Degaje nou jwenn solisyon m bezwen sot nan prizon an, m pa kapab ankò. Chak kou m vire m fwape a madanm mwen. Chak kou m vire, m al nan twalèt la m kwaze avè l. Ouch! M bouke! Kòman nou fè mesye? Mesye di m kòman nou fè, kòman nou fè, kòman nou fè? Chak kou m vire, m desann kwaze avè l. M moute m kwaze avè l, m di kou manman! Ooh bagay la mezanmi bagay la di bagay la di tande mesye ey se jodi a la gon ekip fi nap wè gason se mantè yo te ye Lè nèg la di w konsa, cheri m pa ka viv san ou, lè m pa wè w m pa manje. Anben fyèl li t ap gentan pete. Kote l ye lakay li a la, li pa janm vin lakay ou, li pa t ap gentan mouri? Manti nèg la ap ba ou. Se kounya n ap resi wè kòman gason ye mantè yo ye. O cheri m pa ka viv san ou. Ou pa ka viv san li epi w pa leve w al lakay li. Ou pa ka viv san li epi w pa leve al lakay li. Sa fè yon semèn ou pa wè l, ou pa ka viv san li. Lè w pa wè l ou pa manje. Kote w ye kounya la? Ou lakay pa w. Ou lakay pa w. Mechan. Epi w ap di moun nan konsa ou pa ka viv san li. Mechan. Se semèn sa tou w ap konprann lè Facebook mete yon seri de bagay, lè w wè Facebook mete single oubyen l mete moun nan engage epi oubyen l mete e complicated. Lè w wè ekip fi sou Facebook mete, yo mande yo ki sitiyasyon, yo mete sitiyasyon an konplike. Ou potko janm konn poukisa. Se pandan kowona sa a, w ap konnen poukisa moun nan mete sou Facebook sitiyasyon l konplike. Ou wè Facebook, Facebook gen tèt wi. Yo panse a tout bagay. Sa vle di se pandan kowona w ap wè lè moun nan di w konsa sitiyasyon l, li pa ni engage, li pa ni marye, li pa ni single but sitiyasyon l konplike. Se lè w wè w nan yon kriz tankou kowona, li resi, ou resi konprann lè moun nan di w bagay la konplike. E lè sa w konprann sa k rele konplike a. Sa vle di l konplike, mesye marye a p ap ka soti lè nò, mesye marye a p ap ka soti lè nèj, mesye marye a p ap ka soti lè gen tire, mesye marye a p ap ka soti lè gen viris, mesye marye a p ap ka soti e lè gen kouvrefe, sa vle di li mete sou Facebook ke bagay la konplike. E sa l vle di w, nou toujou ap pale sa nou pa konnen. Lè yon moun mete sitiyasyon l konplike, e di e konplike. Epi gon ekip moun tou wè k make engage, moun nan pa engage. Moun nan pa engage vre non, paske se jodi a w ap wè moun nan te panse l engage epi l pa engage. Ou pa angaje, ou se yon degaje. Ou mèt bloke m wi ou menm, ou mèt bloke m. Ou mèt toujou renmen epi tou bloke tèt ou. Ey, moun nan pa okenn engage. Se jodi a pou wè si w engage, li pa lòk avè w. Li pa chache wè w. Kounye a la, ou se yon degaje, ou se yon digage, ou pa engage. Tèt chaje, e pa blag ki gen la non. Semèn sa se yon semèn revelasyon. Ou pa okenn engage cheri. Si w te engage, li t ap lakay ou. Jodi a se, nou pa t konn fè ti jwèt sa lontan. Kola, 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 kola. Machann kola vin vann kola. Tout timoun, men devan. Jodi a e moman pou tout moun moutre men yo. Moutre men w. Si w gen yon nèg, moutre l. Si w pa gen nèg, ou pa ladan l. Tout timoun, men devan. Tout moun sou Facebook, men devan. Kola. Moutre men w. Sa k nan men w? Oh oh. Ey! Medam, jodi a m te gen bagay sa pou m te vin di nou. E pou nou menm m ye. Wè, m sot ba nou de ti frap la, e kounye a e pou nou m ye. Veye mari nou. Veye mari nou. M pral ba nou yon seri de teknik gason. Ban m bwè yon ti dlo. Ou wè dlo m, dlo m pa menm koulè avèk dlo tout moun. Avan m dòmi, m ap fin bwè sa. Lè moun ap pede di m konsa yo wè m ap pèdi pwa, pa konn sekrè m. Men sekrè m. Youn nan pi gwo sekrè, yon galon dlo minimòm chak jou. Ey! Veye mari nou. Paske gason se mètdam yo ye. Yo gen yon ekip trib y ap ba nou pandan n anndan kay la. Dayè kounye a, gason pa al nan twalèt a telefòn. Gason pa al nan twalèt ak telefòn. Cheri kote w pral la, m pral nan twalèt la. Kite telefòn nan nan chaj. Kite telefòn nan anndan chanm nan. Gason pa al nan twalèt ak telefòn. L ap prale nan twalèt la, telefòn nan ret anndan. Premye konsiy. Epi apre 15 minit on nèg fè nan telefòn, nan yon twalèt ou sipoze al chache l. Sou 15 minit ou sipoze al chache nèg la. Pou gade si l pa gon ijans, si l pa gon pwoblèm. On moun pa ka fè 15 minit nan twalèt si e gason l ye. Donk, apre 15 minit al chache l. Dezyèm bagay, telefòn p ap chaje nan machin. Koupe sitirans sa. Telefòn p ap chaje nan machin silvouplè. Nèg la di w konsa l pral chache telefòn nan nan laytè machin. Sitirans sa koupe l. Non, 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 non. Pa dakò bagay konsa. Pa dakò l. Pito deploge pa w la ba l chaje pa l la sou kabann nan. Dayè achte miltipriz. Mete miltipriz yo sou kabann nan. Paske gon pakèt gason se veye y ap veye nou. Pou yo gentan voye yon tèks, pou yo gentan voice. Epi apre sa pou yo delete li. Pa dakò telefòn al chaje nan machin. Pa dakò. E deyò a pa bon, dayè lè a pwazonnen. Sa e blag m ap bay, lè a pa gen anyen. E telefòn pa chaje nan machin, li pa pridan pou moun pran lari. Antre cheri, antre ret nan chanm nan. Semèn sa la, si l gon fanm deyò, si fi sa gen nen nan figi l, se pou l kite l. Oh, pou yon nèg ou fè 2 semèn prèske ou poko ka ale nan baz, non monchè. Sa vle di la pati angaje. Veye, veye, lè fini dènye bagay m ap di nou. Ou pa gen dwa dòmi avan yon gason. Nan, e pa nan kowona sèlman w ye, ou nan yon pakèt lòt pwoblèm la. Ou pa gen dwa dòmi. Lè w pral dòmi se pou peze je nèg la pou di cheri ann dòmi. Li dòmi ou dòmi tou. Epi si gen pou dòmi an dènye ou k pou dòmi an dènye. Paske gen se veye y ap veye lè w dòmi pou yo ka fè yon kout fil, pou yo ka fè yon tèks. Veye kò nou lè n ap dòmi. Veye. Bay di mwen, mwen di nou konsa semèn sa la, gon pakèt nèg ki rayi paske yo pa viv nan peyi kote gen poligami. Gen nèg ki bouke. Gen fanm ki bouke tou wi. Paske lè w an karantèn, ou an karantèn, ou an karantèn epi nèg ki avè w nan kay la li menm li pa, li menm li pa yon minit. Alò, ou an karantèn wi, epi nèg la li menm se an segond li ye. Bagay ki rèd, lè w fèmen an karantèn avèk yon nèg 20 segond, wa gade, wa soti w al pran yon kowona deyò a. Ou an karantèn epi nèg la li menm se 15 segond li ye. Li pa an karantèn li menm. Nèg la pa an kenzèn, li pa an senkèn, li pa an dizèn. Nèg la se an 10 segond, an 20 segond li ye. Ou chire, ou nan cho. Bon, mwen m bezwen konnen kòman nou fè mesye, paske semèn sa, m konn yon seri de feyton. Soap opera bagay m pat konnen. Semèn sa m konn non tout e General Hospital. E kòman yo rele youn, gen youn gen youn m pa konn non l non men m konnen m fin gon mizik gade m gon mizik tèlman madanm mwen gade vye bagay sa, m gon mizik m fin konnen l de tèt. M pa ka ba nou non bagay la non. E The Young and the Restless m pa konn non l. M konn mizik la. Paske e sou kabann nan pou m kouche, lè m leve l di kote w pral la cheri, kouche la non. Kisa li menm l ap gade, on bagay, m pa konn tout bagay la men m konn chante a l fè. On bagay konsa. M pa konn, m pa konn non bagay la. Mezanmi, bagay la di pou nou menm gason, bagay la di. Kounye a w konn tout, gen yon lòt bagay ki rele pa wè, m pa konnen, pa wè. Sa k pi bèl la, lè fi a ap gade bagay la, w ta fè yon ti gade avè l tou. Se pale l ap pede pale a, l ap pede pale. L ap pale a moun yo. Li gen pou l joure, li gen pou l joure fi a. Moun li pou li a, l ap joure l. L ap joure moun li pou li a. Li joure l. A! Ou pa ka swiv anyen nan sa k ap di a. Enhen, enhen, egare. Gade l. Rale kò w non, pa okipe l. Gade, gade figi li, gade. Paske fi a pa konnen ke moun nan feyton yo pa pale kreyòl. Se pa de mizè nou menm gason n ap pase. Mezanmi konsa fanm te pale anpil? Fanm pale anpil semèn sa men an menm tan tou yo pa pale anpil paske poukisa yo te konn ap pede pale a? Se paske yo te konn ap pede soti fè long tan deyò kounye a men w la. Li pa gen rezon pou l ap pede pale? Bon malgre sa genyen k ap pale anpil. Ou la, ou leve maten an, ou la, Ou pa soti devan pòt la, bon, pale kanmenm. Mesye, bagay la di, li, mezanmi, jwenn yon bon, jwenn yon solisyon a bagay sa, silvouplè. M bouke! M bezwen tout gason ki gen kouraj. Tout gason ki gen kouraj, tout gason ki gason, ekri anba, anba videyo sa. Rele w bouke, rele anmwey! Nou bouke! Nou bouke! Anmwey! Ooh gen de lè w santi tèt ou men gwosè. Rele anmwey nou bouke mesye. Ooh nou men pran lari. Si w se yon gason ekri anmwey m bouke anba videyo a. Di m bouke! Bon kounye a la m pral pale lòt pawòl. E gon bagay la k ap pase aktyèlman la. Men Men dènye a. Sa e dènye a ki gen nan kay la. Sa e dènye grenn nan. Men, sa e dènye a. Men dènye a, li fini. Ou wè? Men dènye a. Men l fini. Li fini. Li fini, li fini. Pa rete ankò. Pa gen nan makèt, pa gen nan magazen, pa gen nan makèt, pa gen nan magazen, pa gen okenn kote. Li fini, li fini. E mwen k sèvi avè l, e mwen k sèvi avèk dènye grenn nan. Se mwen k sèvi avèk dènye grenn nan. Sèl sa m ap di w, pa pè pou mwen. Pa pè pou mwen. Moun k ap pede rele m, moun Ayiti, moun tout kote k ap rele m, k ap di m kòman m ye anba bagay la, e, priye pou mwen pou manje, priye pou mwen pou dlo, priye pou mwen e, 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 pou kouran, pou chofaj. Men si se pou sa ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. Sa e dènye grenn nan, men ou pa bezwen pè pou mwen. Paske mwen menm, avan m te rive nan sa a, Avan m te rive nan papye sa, m te gon kote m te pase. Paske gen anpil moun ki bliye kote yo soti. Mwen m pa bliye kote m soti. Avan m te rive nan klas sa, m gon ekip klas m fè deja. M pral repase yo pou ou la. Kote m soti an Ayiti a, avan m te rive, avan m te rive nan sa, Kote m soti an Ayiti a, e nan sa m te ye. E nan sa m te ye. E la m te ye. Donk, tout tan, tout tan, gen papye, sa yo, m poko gen pwoblèm. Depi gen sa yo, M poko konnen, ou poko bezwen konnen m an danje. Paske la m te soti. E, m sot yon kote k rele Kabarè. Kote m soti Kabarè a, mwen soti bò Siman Dayiti. M soti nan mitan materyo konstriksyon. M soti nan zòn kote y ap fè konstriksyon. Donk avan m te rive nan kaye m te nan lòt klas. Men nan klas m te ye a, m te nan klas papye siman. Avan m te rive nan kaye, m te soti nan klas papye siman. Sa vle di, ou pa bezwen pè pou mwen. Ou pa bezwen pè pou mwen. Toutotan gen papye siman. Ou mèt pè pou mwen pou manje, pè pou mwen pou dlo, pa pè pou mwen pou papye. E avan m te soti nan papye siman, m te gen yon lòt klas m te fè lè m te timoun. Men nan sa m te ye a, Avan m te rive nan papye siman, avan m te pase nan papye kaye, nan fèy kaye, e la m soti, e la m soti, e nan sa m te soti, kote m soti an Ayiti a, e la m te leve. Alò mwen menm, mwen di yon moun konsa, m pa konn pou lòt moun, men mwen menm, m ka gen lòt pwoblèm, men m pa gen pwoblèm sa. Sa rele biswit leta. Depi w e gon afè de se jis yon afè de konn chwazi sèlman. Ou pa pran sa ou pa pran sa ou pa pran sa ki genyen ki genyen e e fann. Ou pa pran sa ki gen fann. Ou konprann? Sa a la ou chwazi sa, sa pa ka fè w anyen. Anben la m soti. Mwen menm gen de pwoblèm mwen m pap genyen. Tout moun pran tèt nou nan afè kowona. Tout moun pran tèt nou, pran nou. Nan afè coronavirus la. Pran nou, relax. N ap jere bagay yo. Nou menm Ayisyen, ou te fèt ou an Ayiti, kote w ye an Ayiti a, nou konn fè manje nan 15 minit kote m soti nan andeyò a. Ey, moun Akayè Kabarè. Ey, moun lakay mwen gon bagay yo rele kokoye. Yo met kokoye nan de pyès sa w konnen k genyen. Depi gon kokoye anndan kay la, gon bagay yo rele sou fèy. Nou fè l anba jaden. Pi ba pa vin ban m pawòl sa, wi fò al brase nan lari a, fò bagay. Moun Akayè menm ji ap, moun Kabarè menm ji ap fè yo met kokoye ladan l. Ban m defo moun lakay ou. Ban m defo moun lakay ou, moun ki nan live la. Ban m defo moun lakay ou. Ey, moun Okay gon bagay yo rele tritri. E on lè m al Okay an verite yo ban m on ji tritri. M konnen nou pral di e manti, m konnen n ap di e manti. E gon bagay yo rele tritri, yo ban m on ji tritri Okay. Ou Latibonit, ret Latibonit. Se diri a w gen, se lalo a w gen, manje diri ak lalo a. Moun Latibonit, m poko wè moun bay moun manje anpil konsa. M poko wè yon bagay konsa. Si moun Latibonit ap ba w manje, bay pou pran manje a pou al pote lakay ou. Moun Latibonit ap toufe w a manje. Donk, mezanmi, yon plezi pou m te ba nou yon ti anti-strès jodi a. M ap tounen a lòt bagay. E m ap tounen pi serye tou demen si Dye ve, men an nou serye kounye a. Nou p ap mouri. Di Bondye mèsi dèske kote nou ye anndan kay la, ou menm ou gen entènèt, ou gen wifi, ou gen megabayt, ou gen kouran, ou ka chaje telefòn ou. Gen yon pakèt moun, yon pakèt kote aktyèlman la. Yo pa gen kouran, yo pa gen megabayt, yo pa gen kote pou yo chaje telefòn yo, fò yo t al lakay yon moun pou yo chaje telefòn nan. Men yo reziye yo kanmenm. Yo rete anndan kay la. Poutèt kisa? Paske yo konnen lavi pi enpòtan. Lavi pi enpòtan ke tout lòt bagay. Gade sa w genyen pito. Gade chans ou genyen ke w genyen nen w ap respire. Gon pakèt moun aktyèlman la, jenn moun pase w, ki aktyèlman la sou respirasyon atifisyèl. Poutèt kisa? Paske yo pran nan maladi a. De ti enfòmasyon m ap ba w. Donk sispann plenyen. Sispann plenyen. Ou gen dlo pou benyen. Gon ekip moun la k santi fò. E pa fòt yo non, e pa benyen yo pa ta benyen benyen non. Kote pou yo mache pou y al achte dlo a yo pap vann yo dlo. Pa plenyen. Sa w genyen an, limitasyon w genyen an, gon moun ki pi mal pase w. E li menm l ap fè efò, l ap fè sakrifis la pandan kriz la. Sonje sa m di nan videyo a. Kowona ap pase. Kowona ap pase, lavi pi long pase sa. Sove lavi w, pwoteje lavi w, kowona gen pou l pase. Lavi ap dire. Pwoteje lavi w pandan ti tan yo mande a pou w kapab viv pi long. Sispann plenyen, kontanple, di Bondye mèsi pou gras ou genyen dèske w ka wè, ou pral wè bout di tinèl la. Lè ko, pale de lè kowona fin pase. E sa k fè, ban m di nou yon bagay ki trè serye. Gen anpil moun ki pa reyalize nan ki kriz lemond ap antre la. Lèzetazini konnen l ap pran yon chòk ekonomik. Farah, Farah, Florida, bon bon chans, m live. E Lèzetazini konnen l pral pran yon chòk la aktyèlman. Kisa yo di? Yo di yo konnen apre sa pral gen pwoblèm ekonomik. Piga w panse ke ou menm ou pa fè pati de pwoblèm nan. Sa ka rive ke yo pral mete w atè nan travay ou. Sa ka rive, sa ka rive ke yo pral koupe nan lè w. Anpil nan nou Florida, nou konn, nou abitye a bagay sa. Yo koupe nan lè moun. Sa ka rive ke yo pral koupe nan lè w. Prepare pou sa. Kijan pou prepare pou sa? Kòmanse panse. Kòmanse panse kijan w pral soti nan kriz sa w ye jodi a. Kijan w pral panse pou soti ladan l, se nan estrateji w ap fè pandan w nan kriz la. Youn nan sa m sigjere chak moun se bay tèt ou ogmantasyon semèn sa a kote w fèmen an la. Kijan w ka bay tèt ou ogmantasyon? Fè yon ti biznis, chache yon side hustle. Mwen menm ou wè la, mwen fè 5 shipping chak jou nan dezanfle. Mwen di w gen konpani k ap pran moun antre fè on 100 dola chak jou pandan ke w menm ou lakay ou la. Gade kisa w ka fè. Pandan w ap voye link bay moun sou Facebook pou yon videyo sou kowona, voye afè biznis pa w tou. Ou bezwen moute yon ti biznis sou kote semèn sa a la menm. Paske w poko gen garanti sou travay ou, ou pa konn kisa travay ou ap ba ou lè w tounen. Ou pa konn kijan bagay yo ap ye pou ou lè lavi rekòmanse. Ou pa konn si yo pap voye w ale. Ou pa konn si yo pap koupe nan lè w. Fè on ti biznis. Gon dam la m ap salye ki rele Maya Ferry. Fi sa lage nan kò m, li lage nan kò m, li lage nan kò m. Bon, finalman m reziye m, m antre nan afè ranje kredi a. Kajo nan ranje kredi. Apre live la m bezwen 10 moun rele m pou afè ranje kredi. Si w vle fè biznis m ap fè a tou nan afè ranje kredi a, annik vin jwenn mwen, epi w tou antre. Paske mwen menm chak mèkredi m pral touche. M bezwen pou m bezwen pou entèlijan bay tèt ou ogmantasyon, bay tèt ou ogmantasyon semèn sa a. Rele Maya, rele Kajo, fè ranje kredi w bezwen ranje kredi w. Ou bezwen vann pwodwi. Si w ap pèdi pwa, si w ap pèdi pwa rele m aprè videyo a. Depi w gentan ap pèdi pwa, m ap moutre w kòman pou fè lajan, pou fè de kabès. Se sa m te vin di nou jodi a. Kriz, chak kriz mache a yon bagay yo rele opòtinite. Sezi opòtinite ki gen nan kriz la. Pa chita plenyen sèlman. Gade pandan w ladann nan, kijan w ka soti fò ladann. Palan de soti fò, bon m di yon dènye bagay. Mezanmi, lè yo di lave men nou an, yo di lave men nou, sa pa vle di se men nou sèlman pou nou lave, pou nou kite rès kò nou. Se pa men nou sèlman pou nou annik lave epi pou nou kite rès kò nou tou. Ey, lè yo di lave men w, ou ka toujou lave anba bra w. Medam, lè yo di lave men nou an, yo pa di nou pa lave anyen ankò. Se lave men nou ak tout rès bagay yo nèt. Mesye, lave men nou, lave anba bra nou, ah, lave anba bra nou. Kreyòl pale ayisyen konprann. Lè yo di lave men nou, yo pa di lave men, lave men nou sèlman antre nan benyen tou. De dènye enfòmasyon avan m ale. Kowonaviris gen de bagay li renmen. Tou e metal. Kowonaviris renmen metal. Trè enpòtan sa m ap di a la. Kowonaviris renmen metal. Lè w nan tren an, bagay moun yo moute, yo manyen e lè y ap manyen tren an, trè atansyon. Pòt tren, pòt bis, pòt machin, pòt kay, tout kote ki gen metal, lè kowonaviris la tache kote ki genyen metal la, li dire 24 èdtan. Se UNICEF mwen k voye di sa. M repete sa UNICEF di. Lè kowonaviris tache sou twal, li fè 12 èdtan. Sa vle di rad ou, ou gen dwa mete yon mas, ou gen dwa mete kach ne, ou gen dwa mete gan. Rad ou toujou ap pran kowonaviris la epi mache avè l. Se sa k fè yo di w rete lakay ou. M manke di bouda. Rete lakay ou. Se paske se pa sèlman nan bouch ou ka pran l. Se pa sèlman nan bay moun nan men ou ka pran l. Se pa sèlman nan manyen yon bagay. Li ka soti sou nenpòt kote bouch moun nan, ou konnen gen moun ki gen boulèt nan bouch yo, epi l soti nan boulèt la epi l tonbe sou rad ou. Sa w tande a l soti nan rad ou l al lakay. Li fè 12 èdtan lè l tonbe sou fabrik. Moun ki gen kach ne yo trè, trè, trè atansyon avèk gan avèk kach ne. Gan ak kach ne pral fè yon pakèt moun pran maladi sa. M pral eksplike poukisa. Paske moun nan panse li gen kach ne a, eskize m. Paske moun nan wè li gen kach ne a, paske moun nan mete 2 vye gan nan men l, li panse l ka al tout kote, pale ak tout moun paske l gen kach ne, li gen 2 gan nan men l. Fè trè atansyon, paske rad ki sou kò w la, l ka pote kowonaviris la lakay ou. E sa k fè yo di w chita dèyè w lakay ou. Paske rad ou ka pran l e l ka fè 12 èdtan. Sa yo di, lè w soti nan yon kote w panse w an kontak avèk moun ki ka gen maladi sa, fò w ta retire rad sou ou a epi mete l pandan 2 zèdtan nan solèy. Moun ki gen kach ne, ou panse w pwoteje. Pa pase mache nan lari paske w panse w gen kach ne. Paske anndan lopital yo fò w ta wè kòman medsen yo menm yo mete kach ne pa yo a. Medsen yo nan lopital la, moun ki nan medical field yo, konfime sa m ap di a pou mwen silvouplè. Moun ki nan lopital, moun ki nan domèn medikal, konfime sa m ap di a pou mwen silvouplè. Gen yon pakèt moun ki an kontak avèk moun ki gen kowona, men kòman yo fonksyone. Yo mete mask la, yo mete yon shield. Shield la, se yon bagay an plastik ki ankò, ki kouvri ankò. Epi, anlè blouz la ke yo menm yo genyen an, yo genyen yon bagay ki fèt tankou yon papye, oubyen tankou yon plastik ke yo menm yo mete sou li. Bagay sa li menm li jetab. Se bagay sa, si gen yon bagay ki soti nan men malad la ke yo menm yo pral rankontre a, se sou bagay sa l ap tonbe, l p ap tonbe sou rad yo. Sa vle di fè trè atansyon avèk gan, avèk mas, sa yo pa sifi pou yo pwoteje w. Sa m tande, sa m konfime, mwen vin di w yo paske m bezwen w, mwen renmen w, mwen mande w pou w kapab pran prekosyon, paske m bezwen w aprè demen pou mwen fè yon lòt live epi pou nou tout la. Mache chache, p ap dòmi san touse. Chita, chita bay semèn sa, chita dèyè w lakay ou. Mezanmi m renmen nou anpil, se te yon plezi pou m t avè nou jodi a. N ap rekwaze demen oubyen aprè demen. Dyakout mwen tèlman chaje pou nou. N ap bouk avè m. Mèsi avèk kantite moun sa yo ki t ap gade m. E moun ki bezwen fè biznis, e nou m ap pale avè nou avan. O, m bliye di yon bagay, moun k ap mande m pou dezanfle yo. Mwen ka genyen pou 10 moun Ozetazini aktyèlman la, paske moun yo fin bwote l. Si yon moun fè òdè a nan men m, m ap gentan voye yon bagay ba ou. Aktyèlman m mete yon espesyal 35 dola. Voye 35 dola ban mwen, m ap ba w dezanfle pou yon semèn. Pa neglije kantite pwa ou ka pèdi nan yon semèn. Paske kantite pwa sa a li menm li ka detèminan pou jenou w, pou ren w, pou pla pye w. Voye 35 dola ban mwen sou Cash App, sou Zelle, voye adrès ou, epi mwen m ap voye dezanfle ba ou pou on semèn. Bon, m ap menm fè w kado te ladann menm. Ok, pòte nou byen mezanmi, moun ki bezwen fè biznis, moun ki bezwen ranje kredi, moun ki bezwen antre nan biznis ranje kredi a pou fè. Mezanmi m ap gade de chèk Maya Ferry, pa al kase kay li non. Chèk Maya Ferry ap touche nan afè ranje kredi. M di ey, Maya! Fi a pa stipid tande mezanmi. Ey! Li pa stipid non. Maya pa stipid. M panse fi a stipid li pa stipid non. Fi a nan biznis ranje kredi l pran m li fèk mete m bò kote l la. Mèkredi m pral touche ou bezwen touche mèkredi tou rele m an nou ranje kredi ansanm. Mezanmi pòte nou byen se yon plezi pou m t avè nou. N ap repale demen si Dye ve oubyen aprè demen pòte nou byen. M renmen nou plis prekosyon pa kapon chita bay mache pa mache chache pap dòmi san touse. Babay.